C. Bonjou, bonswa tout moun. M vin vòlè. Oh, non. Oh. Ok. M vin vòlè bagay Fafane nan. I don't like this thing. Ok, bonswa tout moun. Jodi a se zanmi w Neptalia ki antre lakay ou. Mwen vini avèk yon prank pou nou, ok? So, fò m kòmanse, m vle di tout moun ki abone a chanèl la, byenveni. Mèsi dèske w chwazi nou pou ou fè pati de fanmi nou, ok? Tout ansyen abone nou yo, m vle di nou mèsi dèske nou toujou rete fidèl. Oh my God, sa bagay sa gen nan kò mwen. But, m pa vle pèdi tan. Guys, mwen pote yon videyo pou nou jodi a. Fafane nan douch la, l ap fè TikTok, ok? Mwen m tou pwofite pou m fè yon prank, ok? So, prank lan se ke Fafane pa ka tande afè fi a fi, ok? So, m pral di l ke m renmen fi. M te gen lontan pou m di l sa, but jodi a m resi gen ase de kouraj pou mwen avwe l sa. Ti moun priye Bondye pou mwen paske Fafane pa vle tande bagay sa. M pa konn sa kòmè m pral di l, but m ri, ok? So ret branche avè m. M pral kache kamera a, ok? Ok, ok, ok. Team Neptalia, Team Neptalia. M pral rele. Fan! Fan! M pale w. Men, men, men. Ann fè TikTok sa. Cool. Bye, Felicia. M ka panse l ap rekòde. I'm dead. Bye, Felicia. Renmen. M gentan fè yon bann TikTok wi. TikTok pral ale, m tou pwofite. I'm dead. Kamera la. Li pa bon non, si nou nik fè selfie. Fò pale! Bon, ben, Ale, ale, fò ti TikTok la, la, bon, bye. Ale la. Ou konn lè w gon bagay pou di yon moun, w ap di tann. Jan w fè mal. Men jodi a, m deside avwe yon bagay. Ou avwe m? E la. W ap di yon bagay ou gen don. Sa se sa m pral di a m ap pran l o serye. Ok. M renmen fi. Ou renmen fi? Yeah. Kòman ou renmen fi? Kòman ou renmen fè bagay? Yeah, m pa fè. Kòman ou renmen fi a? Pou fè bagay? Yeah. Pa di m isi gato non, Nep. Isi gato? Kòman ou renmen fi a? Ou konnen tout sa m pase deja. M vin reyalize m pi santi m byen lè m avèk yon fi. Lè w di ou pi santi w byen, ou gentan fè a fi? Non. Kòman w fè konnen w santi w byen? Paske fi plis konprann ou ke yon gason. Men ou fè, ok, m kwè konprann ou fè eksperyans sa avèk gason, but ou poko fè eksperyans sa avèk fi, kòman w fè konnen fi? M santi m byen tankou si m ap pale a yon fi, like, m vin reyalize m devlope feeling pou fi. Ou tou ok Nep. Papa w ap touye w wi si w tonbe nan fi. Papa m ap touye m. Menm ke nou pa viv kot papa m nou ta papa m ap mouri wi si l aprann yon bagay nan fouy ou konn sa. Papa m deja pa viv a bèt sa. M pa oblije. Oh, ou fè, ou wè, tout san m, ou fè tout san m tresayi. Avè bagay renmen fi sa. Bon m di w bon. M ka konprann like m respekte feeling ou. Ou gen dwa ou gen dwa renmen yon fi pa vre? Anyways tou. I mean m pa kont ou non. Paske nou an 2019. 2020. Ok. Nou an 2020. Ou gen dwa fè chwa w vle. Ah bon? Yeah, ou renmen fi. Si e fi w renmen, e fwote w vle fwote, fwote fwote w. Wè, sa vle di ou t ap dakò si m ta renmen yon fi? Men se chwa w! Ou k fèk di l la, ou santi w. Jan m konnen w pa vle a bagay sa yo, Fafane. Men se pa mwen ki pral fè l. Èske se mwen ki pral fè l? E pa mwen. Ou pa ta, ou pa ta. Èske e pa mwen ki pral ladan l cheri? E pa mwen ki pral ladan l, e ou ki pral ladan l. Ou rele m ap fè ti tiktak mwen, ou rele m pou l pale m bon radòt renmen fi. Kite mele m renmen fi. Dayè. Sezi pou ou. Malerezman e sè m ye bon si w pa manman. Si, okontrè, si e pa t sè m ou ye, m t ap byen renmen avè w. Bèl ti bouch ou. Mèsi. Mèsi anpil. E jwe m t ap jwe. E jwe m t ap jwe. Wè jwe, e jwe w t ap jwe. On prank m t ap fè. Prank? Kòman prank ou ta fè a? On prank m t ap fè mezanmi. Kòman prank? Mwen nou bay sa. Depi kilè, depi kilè. Mwen montre w kamera pitit. Men Fanfan di m li renmen. E prank ou ta fè? E prank ou ta fè? E prank m ta fè tou wi. Nathalie se prank mwen ti moun. M pran kamera wi. E prank ou ta fè tou? Wi mwen kamera. Bèl e prank paske mezanmi. Mwen kamera. Ti moun, nou sot fè yon video ok. Nou sot fè yon video, abitid depi nou sot fè video nèg ta kouri lave figi l. Mwen m pa te ti renmen kòm mwen paske m t ap fè tiktak. M wè li anndan kirikitik. So, m pa sispèk si l pral fè prank. Paske, like, m te bezwen, m te byen bezwen fè yon prank sou li, but m potko ka jwenn mwayen. So, lè m fèk antre a, m pran, m kòmanse pran wi. Lè m kanpe a. Ou touye m, ou touye m. Lè, so, lè m ajenou m vin nan tèt ou a, I feel like, lè tout san m tounen dlo. Like, m pral pale pou m antre nan ou men bagay sa yo. Lè m voye je m wè kamera. M di ok, an tou prank ou bay paske m te byen bezwen prank kò mwen. Ou pa ka, ou pa prank Fafa. Ou serye? M byen kontan ou pa t pran. Ah, m t ap mouri sou kont ou pitit. Kòman ou t ap mouri sou kont mwen si m te apiye w? A men touye w te byen touye m tou. Ou konnen m pa t ap janm, li konnen m pa t ap janm dakò yon bagay konsa pou li. W a konprann? I mean, m gen dwa respekte desizyon w, bagay sa yo, but ou konnen m pa t ap janm apiye w al fè yon bagay konsa. Ou manke rete kè m tou wi. Prank lan prank mwen ti moun. E pa, Prank lan prank mwen. E pa kòmsi kou m parèt lan, mwen gentan wè se yon prank. Lè w di w renmen fi a, paske m konnen like nou toujou ap pale bagay sa yo. Men w manke touye m tou. Men nan tan. M sezi pase Fanfan wi. M pa t ap kapab. Men nèg ta pè wi, sa te, kisa w pè la, paske m di w mèt mafi. Mezanmi. Men nèg ta vin a, men nèg ta vin a. Mwen pral konsa fò m ta make sure m ba w konsèy, m di w pa, oh. Men nèg ta vin avè prank li. Men l pè m kounya. M pa konn kòman pou m aji non mezanmi. E prank ou vle fè sou mwen. An bon genyen pitit ou. Li manke rete, bon ou manke rete kè m tou wi. Lè w di, oh. Ti tiktak mwen m ap fè, li rele m pou l prank mwen. Li menm tou. Depi Nepta fin fè videyo l kouri la, oh. Pitit, figi m ap grate m la, m pa ka tann m ale ti bagay sa nan figi m non. E lè m kanpe la, m voye hem. Ki prank m te fè sou ou? M te fè yon prank sou ou e la m te sere kamera. E pa pou m pa t, wi. E se ou t ap sere kamera. Kounya lide m di m voye je m la. M gade m wè ti kri. Lè m voye je m wè ti tèt kamera. Timoun, ki team nou ye? Ki team nou ye? Ah nou mèt team Fafa nou, I don't care. Li manke rete kè. La m pa konnen k ap pase. Ozè vin a prank li. Kounya la menm m wè l kite prank lan ba w. M sezi pou ou. Team Fafa, don't try me, ok? Pa try m. Epi next. M gen dwa try ou, but m pap try ou jan sa ankò. Ou bèlè te gentan di m son prank. Paske si l pa gentan di m son prank, timoun. Kè w t ap tou rete la. Pou sa m ta pral di w. Mwen rive pi lwen m kite sa. Pou sa m ta pral di w. Mwen rèd li kouri di m son prank. Sa w ta pral di m la? Mwen di sa w ta pral di m la. Oh, m t ap ankouraje w pou renmen fi paske e prank ou benyen prank. Mwen e dezòd ou ye. Fini videyo w non papa. Ou mèt fini l, mèsi m ale timoun m ale. So timoun, prank sa pa pase. Li te kòmanse pase but li pa fin pase. M prank ou, ou prank mwen. M prank ou, e kote a prank ou, ou kòmanse prank mwen vre wi. Ou annik di m sa a papa m sonje. Pou papa m t ap tande. Nou pa bay sa nan fanmi nou, fò te gentan konn sa. Papa m t ap tande kounya li ta nan fil ye mezanmi papa m t ap tou mouri. So mèsi timoun paske nou t ap gade videyo sa. Timoun m tèlman sezi na gentan pale. M ta fini videyo a non. Nou mèt fini l oh. Ok, èske mwen k vini a prank la? Ou mèt fini l m sezi. Nepta genlè, bon m di nou yon pawòl timoun. Nepta genlè poko kwè. Nepta genlè poko kwè si e prank m prank li back. M pa ta ka kwè w ta di m yon bagay konsa. Se sa k pwoblèm nan wi oh. Nepta yon prank m ta fè sou ou. Nepta genlè pa kwè se yon prank. Ou konnen m pa t ap janm apiye w nan yon bagay konsa. M ap fin videyo a. Antouka timoun, se prank m prank Nepta back lè m wè kamera. N ap di mèsi a tout moun ki t ap gade ti videyo sa, pa bliye abòne a chanèl lan, like ti videyo sa, klike sou ti klòch lan. Sa di se yon destriktè, ou pa ka konn vin a prank ou. Ou pa vin a prank ou, e mwen pou ap fini l pou ou. Oh oh. Like ti videyo sa, klike sou ti klòch lan pou chak videyo nou lage pou yo ka vin jwenn nou dirèkteman. Se pa nan konbyen inè, dezèdtan pou wè ke Fafane te lage yon videyo. So n ap wè nou. Mwen se reprann mwen. So guys, li vin fè tiktak wi, e ranse l ap ranse an fè prank. Prank tounen nan mouda l. Mezanmi bon, m sezi konsa. Li ta wè ou ka prank mwen timoun. Ki prank ou te fè sou mwen? Ou te fè yon prank sou mwen, prank valiz la? M te manke kase dan l tou. Ok timoun n ale, n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Bye. Abòne, an anglè yo di subscribe. Subscribe. Sòs woma, sòs krab, legim. Subscribe, m pa konnen.